Bonswa, bonjou, byenveni nan yon nouvo videyo. Si se premye fwa ke ou vini sou chanèl la, ebyen m ap di w sa se chanèl Angelina Davilma, ok? Si w poko abòne, abòne, like, apre sa pataje videyo a. Jodi a videyo sa, sonje ke gen yon challenge nou te kòmanse, ok? Sa fè 2 mwa challenge nan te gen dja pou l rive nan fen, ok? Challenge nan gen 3 mwa, men nou te mezire cheve nou apre yon mwa, ok? Nou te mezire cheve nou 5 janvye, apre sa 5 mas ap fè l 2 mwa. Men challenge nan te kòmanse depi 5 desanm, ok? 5 mas fè 3 mwa. Lè m te kòmanse challenge nan, mwen te di nou mwen potko mezire cheve a, paske m ta pral koupe pwent cheve a, ok? E sa fè ke de longè cheve a, se 2 mwa e challenge nan konplèt se 3 mwa. Se yon challenge mwen ki vini sou chanèl la premye fwa, m ap di w konsa challenge nan se te zonyon ansanm avè jenjanm ke nou t ap itilize pou nou grandi cheve nou, nou te kapab itilize l an losyon, dlo zonyon ansanm avè jenjanm nan, ou kapab bouyi l, oubyen ou te kraze l, oubyen ou te kapab prepare l. De fason sa ou te kapab itilize dlo oubyen lwil. Nou te itilize l de fason sa, konsa tou nou te prepare de lwil, e konsa tou nou te prepare lwil idratan ki pou ede nou kenbe longè cheve nou, nou te fè trètman pou idrate, pwoteyin pou repare. Men kounye a challenge nan rive nan fen, ok? Challenge nan rive nan fen. Kounye la, kisa ke n ap fè? N ap mezire cheve a. Lè nou te mezire cheve a, mwen te moutre nou yon lòt fason ke pou nou te kapab mezire, ou menm si w pa t gen yon santimèt pou te mezire, oubyen yon bagay ki gen nimewo, chif pou te kapab kontwole konbyen. Mwen te moutre nou mezire l ansanm avè yon lasèt. Avè lasèt la, li te mezire 23 santimèt. Kounye la, mwen retounen ap mezire l ankò. Jan ke nou kapab ap gade la, ok? Li te mezire 23, ti lasèt la, kote m te moutre nou yon fason, oubyen m te di nou nou te kapab fè foto, oubyen yon videyo pou nou te kapab gen omwen yon fason pou nou te kapab wè kòman cheve a evolye. Ok? Sonje ke zonyon an, e pa avè jenjanm, li pa senpman pou grandi, li bon, li bon pou fè cheve a bèl. Tankou si w gen cheve ki fen, ki sèk, k ap kase, li ede w e konsa tou li ba cheve a volim. Men nou te itilize l nan rasin, paske sonje ke w pa ka itilize zonyon ansanm avè jenjanm konsa nan pwent cheve a toutan. Omwen ou ka itilize l yon 2 fwa oubyen yon fwa pa mwa, men ou pa ka itilize l toutan pou tankou 2 3 fwa pa semèn. Men lwil la li menm, tankou lwil la li menm, menm lè w te lave cheve w chak jou, ou kapab mete l nan rasin cheve a, ou ba l masaj, apre sa w lave l. Losyon an tou menm jan, ou mete l nan rasin nan anvan ou lave l. Apre sa, lè l fè pou omwen yon inèdtan oubyen dezèdtan oubyen tankou lwil la li menm ou te kapab mete yon nwit anvan. Men dlo a li menm sonje ke nou pa ka mete l nan aswè, se nan lajounen anvan nou lave cheve nou, yon dezèdtan oubyen yon katèdtan anvan, apre sa ou te kapab mete yon plastik nan tèt ou oubyen ou kite l konsa, jan ou te kapab vle. Apre sa, lè lè a rive, ou lave l, ok. Kounye la, n ap gade mezi cheve a. Cheve a te mezire 23 santimèt, ok. Kounye la, n ap pran mezi cheve a. Jan ke nou gade l la, ok. N ap fè efò paske nou konnen mezire cheve, eskize, lè pou nou mezire cheve a ki krepi, li pran nou tan e konsa tou li fè nou travay, li fè nou siye, ok. Menm lè ke mwen te detire cheve avè dlo, men lè se ou, tankou se pa yon bagay cheve ki te twò fen anpil. Apre sa tou m ap di nou, tankou premye fwa lè m te mezire la, cheve a vrèman vre li te fon ti pi fen paske m te pase dlo, men m te ale nan salon, lè sa li te rete pi byen, men kounye a se mwen menm ki te pase l, e sa gen kèlke jou ke mwen te pase l, nou konnen cheve a se yon cheve ki, jan ke mwen di nou, ok, lè pou nou mezire cheve a pafwa li pran tan. Apre sa, yon lòt bagay ke m ap di nou, tankou yon egzanp, lè w ap mezire cheve a. Si lè w te mezire cheve a, cheve a te mouye, lè dezyèm fwa w ap mezire cheve a, ou sipoze mezire l menm jan, paske sonje ke lè cheve a sèch avè lè l mouye, li pa menm jan, ok? Apre sa, m ap di nou ke lè tankou w pase dlo nan cheve a, li pi bon. Apre sa, m ap di nou ke lè ou mezire cheve a, ou detire cheve a avè dlo, li pi fasil pou ou, e konsa tou gen yon longè ki pi kreyib nan longè cheve a. Ke lè ou mezire cheve a tou founi konsa, mouye oubyen sèch, ok? Lè cheve a fon ti detire, li pi avantaj, lè sa ou gen plis kontwòl cheve a e kontwòl ke mezi ke ou jwenn santimèt ou jwenn nan, ok? Si w pa gen bagay pou mezire l, sonje ke m di nou kapab fè yon foto oubyen yon videyo, ok? Ou menm ki te patisipe nan challenge nan, ou ta bezwen voye foto pou m kapab wè jan cheve a te grandi, evolisyon cheve a, rezilta, ou kapab voye pou mwen sou Instagram, ok? Anjna Afloy, konsa tou m sou Facebook, Anjna Davilma, ok? Apre sa, m ap di w kapab al follow sou Instagram e konsa tou sou Facebook, Anjna Davilma, sou Instagram, Anjna Afloy. Si w poko abòne la tou, kisa w ap tann? Like, pataje, ok? Kounye la, n ap kontinye avè mezi cheve a, ok? Mwen te di nou ke mwen te detire cheve a, ok? Kounye la, jan ke nou wè la, se batay ke m ap fè pou m kapab jwenn vrèman longè cheve a. M di nou li te mezire 23 santimèt, ok? Sa se bò sa ke mwen te mezire l, ok? Apre sa nou wè cheve a, ok? Jan ke n ap gade la, sa se cheve a n ap mezire, ok? Nou mezire l plizyè fwa, ok? Lè mwen mezire l, vrèman vre, mwen mezire l plizyè fwa, ok? Sa kounye a n ap gade longè santimèt la, ok? Nou wè kounye a? Cheve a, m ap bat pou m kapab detire l, ok? Kounye la, nou wè mezi longè cheve a, nou wè 24, 25, 26, 27, ok? Menm lè ke l rive nan 28 la, ok, n ap mete l pou 27 santimèt. Cheve a te 23, ok? Li 27 kounye a. Menm lè ke li fon ti pi long, ok? Men nou konnen nou bezwen yon bon rezilta reyèl. E konsa tou cheve a demi founi, n ap kite l la, ok? 27. Sa vle di, ok, sa vle di ke cheve a grandi 4 santimèt. Paske si w kontwole 27 santimèt kounye a avè 23, ok, sa vle di ke nou gen yon longè an plis de 4 santimèt, ok, nan 2 mwa. Paske sonje ke premye mwa mwen pa t mezire. Sa vle di cheve a grandi 2 santimèt pa mwa. Imajine w, yon cheve ki grandi plizoumwen de 0.8 a 1 santimèt. Sa vle di ke nou diplike, ok, nou diplike kantite ke cheve a grandi plis ke 1 santimèt, ok? Paske vrèman vre, cheve krepi a, tankou jan ke mwen wè l la, pa nan tankou li pa grandi 1 santimèt pa mwa, ok? Omwen li ka, pou li kapab grandi 1 santimèt, fò w kapab estime plizoumwen ke cheve a grandi 0.8 santimèt. Kounye la nou wè nou gen 2 santimèt nan yon mwa, ok? Sa se rezilta challenge nan zonyon ansanm avè jenjanm. Rezilta reyèl ke nou wè. Malgre ke nou wè li vrèman vre li rive nan 28 la, ok? Men nou kite l nan 27. Sa vle di ke 2 santimèt pa mwa, ok? Nan 2 mwa nou gen Nan 2 mwa nou genyen 4. Nan 2 mwa nou genyen 4 santimèt, ok? Nou wè cheve a? Ok? Mwen te fè yon chou. Apre sa, m ap di nou ke zonyon an avè jenjanm nan li ba l bon rezilta. Poukisa? Paske mwen te wè la tankou, m te lè tankou la te demi kase, paske tankou lè m benyen, mwen toujou rive savon an tankou devan konsa, cheve a te vrèman, e pou sa li te rèd, li te fè chit. Apre sa, pandan tan ke mwen t ap fè challenge nan, mwen te toujou trese cheve a, ok? Apre sa, mwen te pran anpil prekosyon, kounye la, men cheve a jan li, ok? Nou wè devan li souf, li mò la, se konsa tou li pi manyab, ok? Ebyen sa se gras avè zonyon, avè jenjanm nan. E konsa tou m ap di w, tankou moun ki gen bò tèt kale, cheve w pa grandi, ou kapab prepare trètman sa. Si w vle, konsa tou ou menm ki bezwen cheve w grandi, ki long, ou kapab fè challenge pou tèt ou, ou kapab challenge tèt ou, ou kapab di konsa ane sa, se ane m pral kenbe longè cheve m, prensipal bagay se kenbe longè e stimile pous la, itilize bon jan trètman, ok? Ou kapab fè challenge pou tèt ou. E konsa tou m ap di nou konsa ke n ap kòmanse yon lòt nouvo challenge, wi. Paske ane 2025 sa se ane nou pral gade vrèman pou n ap fè yon gwo eksplorasyon, ok? Nan mezi engredyan ke nou genyen tan. Ok, kounye a ke jan ke mwen pral fè challenge nan, mwen p ap fè challenge nan twò long, ok? Kounye a sa mwen pral fè, mwen pral eseye anpil lòt trètman, lwil oubyen losyon, ok? Challenge sa ke m ap kòmanse la, bon mwen, m ap kòmanse challenge nan, nan mwa sa, ok? M ap fè yon lòt videyo kote n ap kòmanse l. Men m ap di nou prepare nou. Challenge sa n ap kòmanse l ansanm avè lwil ke mwen prepare a, ok? Sonje ke mwen di nou mwen gen yon lwil ki disponib pou Santo Domingo, ok? Nou poko gen livrezon pou lòt kote nan Sendomeng oubyen nan Repiblik Dominiken, men si w kapital, mwen kapab fè w jwenn li depi ou bezwen achte l. Pou nan moman la, mwen gen l senpman kapital Santo Domingo, ok? Donk mwen pa gen ni pou lòt peyi, ni pou lòt pwovens. Men si w bezwen achte ti lwil anj nan hay la k ap debloke cheve w, k ap fè pous cheve w grandi, ebyen m ap di w konsa, kontakte nou ke m ap kite link WhatsApp la, ok? Pou nou kapab wè nan bwat deskripsyon an oubyen nan yon kòmantè. Apre sa tou ou menm ki bezwen achte konsa tou kapab ale sou Instagram Anjna Aflo oubyen ale sou Facebook Anjna Davilma ok kontakte m ok w ap jwenn nimewo a tou sou Facebook oubyen sou Instagram e konsa tou nimewo a la byen fasil ok challenge sa jan ke mwen di nou dja ok challenge zonyon an avè jenjanm nan li fini ok sa se fen an chonje ke mwen te di nou konsa ke pou challenge nan ap genyen anpil sipriz ou menm ki bezwen pou cheve w grandi debloke pou cheve w enbyen ou menm ok kisa ke map bezwen ok nou bezwen pou video sa rive sou 100,000 views si de mwa mas la ok mwa mas a 30 avril video sa rive sou 100,000 views map fè kado 2 lwil anj nan hay ok lwil ki pou debloke pou cheve w ou menm ki bezwen pou cheve w grandi cheve w fen li sèk lap kase li gen chit ou bezwen gen yon cheve ki bèl ki an sante ebyen lwil sa vrèman vre lap ède w ok kisa ke wap bezwen fè wap bezwen ke pataje video apre sa kòmante pou YouTube kapab rekòmande video ou menm tou pataje l ok pataje video sa ou kapab pataje l sou Facebook sou sitou prensipalman sou WhatsApp ok. Pataje l depi kòmanse jodi a la ou kòmanse wè video a m pa konn ki jou ke m ap lage l men depi kòmanse premye jou ke m lage video a la nan mwad mas la pou rive pou 30 avril ok depi video a rive sou 100,000 views m ap fè kado 2 lwil anj nan hay ok 2 lwil sa yo ok 2 lwil anj nan hay sa yo se pou grandi cheve w ok pou fè cheve w pouse pou fè cheve w bèl si cheve w ap kase li sèk li fen li pay li maltrete pou pwent cheve sitou pou moun ki gen pwoblèm pwent cheve ki sèk yo ok ebyen n ap fè video sa rive sou 100,000 views depi rive sou 100,000 views m ap fè kado 2 lwil ok jan ke m ap fè kado 2 lwil la ok ou menm ki te patisipe oubyen ou menm k ap pataje l kisa ke w ap fè pandan ke ou menm ou pataje l w ap vin kòmante w ap di konsa w ap ekri non w nan video a di ke wi ou pataje video a ok ekri non w kòrèkteman ok ekri non nou byen Apre sa le 30 depi l rive le 30 li rive 100,000 views m ap chwazi 2 moun yo ok anba video a ki kòmante m ap chwazi 2 moun sa yo ok chak ke ou pataje video a ou vini ou kòmante ou mete non w ekri non nou reyèl ok ekri bon non nou apre sa lè li rive sou 100,000 views la kisa ke m ap fè m ap chwazi 2 moun ki pataje video a 2 moun non yo anba ok m ap chwazi 2 moun yo apre sa m ap fè kado 2 lwil anj nan hay ok apre sa ke m ap di nou sa tou nou pral kòmanse yon lòt challenge avè lwil anj nan hay la pou nou kapab wè bon rezilta ou menm ki poko kwè nan lwil la men ki ta bezwen achte l ebyen m ap di konsa Gad video sa, tout video ke mwen pral lage kounye a, se jan ke mwen pral moutre nou mwen fè cheve m grandi ansanm avè lwil sa, ok? Apre sa ke ou menm ki bezwen achte lwil la chonje kontakte m. M ap di nou ke mèsi anpil, si rive jiske la, chonje like, pataje l pou kapab patisipe ou menm pou kapab jwenn lwil pa w la, ok? Lwil anj nan hay, sonje ke nou bezwen rive de kòmanse jodi a ke mwen lage video a a 30 mas, nou bezwen rive 100,000 views. Rive 100,000 views, ok? Pou nou rive 100,000 views, mwen pa kapab fè l pou kont mwen, pou sa ke m ap mande nou tout èd. Sonje ke lè nou gade video a, like, apre sa pataje l pou nou rive a 100,000 views, pou nou kapab jwenn lwil pa nou an, ok? Ou menm ou kapab genyen youn, ok? Ebyen kòmanse pataje l depi jodi a, ok? Pou 30 avril, 100,000 views, apre sa n ap fè kado 2 lwil, ok? N ap kòmanse yon lòt challenge, ok? Prepare nou, ou menm ki bezwen achte lwil pa w la pou kòmanse nan challenge nan, ebyen m ap di nou depi kounye a, ale anba videyo a, ok? Kontakte m apre sa pou pran lwil pa w la.